Nou va montre mesye yo kòman yo kapab fè yon bon ti bèf pou yon fi. Donk mwen vin avèk sa jodi an la, m pa konn si nou wè l byen, pou m kapab montre nou kijan nou pral fè bagay la. Ok, vwala. Donk, avan tou m ap fè nou konnen ke pou nou kapab fè yon bon ti bèf, sa n ap bezwen. Medam yo silvouplè, bòbòt prele a pa ladan l. Paske, urin nan k ap sòti nan irèt la, li gen anpil bakteri ladan l. 1. Dezyèmman, tou dèyè a kote twalèt ap sòti an, gen an pakèt bakteri ki konn migre. Migre sa vle di, yo sòti nan tou dèyè a pou yo monte nan perine an, pou yo al nan bòbòt la. Vin fè ke la gen twòp bakteri. Pipi an rete nan pwèl yo, Vajen an li menm, gen yon pakèt, k ap bay yon pakèt sekresyon. Sa fè ke kòmsi pwèl lan vin gen twòp bakteri, li ka bay mesye yo maladi, vin fè ke avan ke menm nou konnen ke nou pral ka yon gason, nou konnen ke gason an pral souse bòbòt nou, sa n ap fè, n ap raze nou. Lè n fin raze nou, byen raze, n ap raze tout tou dèyè yo silvouplè. Tou dèyè, n ap retire tout pwèl ki nan tou dèyè yo nèt. N ap raze byen raze, n ap lave bòbòt nou byen lave. Aprè lè n fin lave bòbòt nou byen lave, sa n ap fè? Lè n fini, n ap achte yon lwil ki rele lwil bebe. Lwil bebe nou konn sèvi an ansanm avè l Youpi, Johnson, eksetera. Epi n ap pran yon ti kal n ap pase. N ap pase nan tout bòbòt la. Pa pase l anndan bòbòt la non, nan krèk nou, nan tout bagay sa yo, nan pa ladan l. Paske vajen an li menm s on bagay, s on aparèy kòmsi ki netwaye pou kò l. Vin fè ke nou pa bezwen foure ankenn bagay santi bon, met pafen, mete whatever nan bòbòt nou, dakò? Ok, vwala. Aprè sa, kisa n ap fè? Nou, si toutfwa ou konnen ke yon gason pral souse bòbòt ou, si ou sot nan twalèt, silvouplè, lave, al benyen. Al benyen, lave tou dèyè a, paske lè y ap pran sant poupou an nan fant dèyè nou an, li pa enteresan. Dakò, paske gen anpil gason ki plenyen pou sa. Donk, an ka ou lang gason an te ka chape, li tonbe nan twou dèyè w pou l pa gen degoutans. Dakò, medam, fòk nou trè pwòp, trè pwòp. Ok, mesye, m tounen ansanm avèk nou. Nan tout videyo ke m ap fè, m toujou di nou konsa ke depi se rapò moun avèk moun, se kominikasyon. Paske chak fi pa menm jan. Gen fi ki klitoridyèn, gen fi ki vajinal. Gen fi tou, se kòmsi se klitoris la pou ap souse, pou byen souse krèk fi an pou l voye. Gen fi tou, fòk se lang ou pou foure anndan tou koko l, pou l kapab vini. Sa vin fè ke chak fi ke n ap abòde, n ap abòde yo diferan. Lè w pral fè yon ti bèf pou yon fi, pa kouri tonbe sou bòbòt la, se kòmsi se bòbòt la bagay sa yo. Fòk nou kapab aprann stimile fi an. Pou nou kapab stimile fi an, nou kapab kòmanse souse tete l, san nou pa fè sèks. Nou souse tete l, nou kòmanse karese tout bò janm ni, paske se sa k fè m di fòk fi an pwòp. Nou karese tout bò janm fi an, nou karese tout do bòbòt fi an, souse tout do bòbòt fi an avan menm nou antre nan souse krèk fi an. Ok, n ap konsidere sa kòm koko fi an. Dakò? M ap di nou konsa ke koko fi an gen plizyè pati ladan l. Ann di do sa a, se li menm ki do koko fi an. N ap di sa, gwo bout sa yo la, se yo menm ki se grand lèv lan. Ann pran ti pati sa a la, n ap di ki se petit lèv lan, epi n ap pran sa ki se krèk fi an. Sa se tou fi an, epi, paske, ban m di nou pawòl, tou kote fi an voye an, se pa la l pipi. Ok? Paske, kote nan tou sa, w ap gade la, tou sa kote ke lè w ap pral fè bagay avèk fi an, ou foure zozo lan ladan l lan la, se la li menm tou, li kapab bay sekresyon. Men l pa pipi la, li pipi nan yon ti tou la ki rele irèt. Aprè sa, a chak de bò koko fi an la, konsa, gen de ti twou, se la likid yo sòti pou yo kapab librifye koko fi an lè nou pral plimen fi an. Donk, vin fè ke de ti twou sa yo, ok, yo rele yo canal de Berthollet. Dakò, se la likid lan sòti pou lè kòmsi fi an ap fè bagay pou koko a kapab byen librifye pou kòmsi relasyon an kapab pi dous. Dakò, guys, ok. Sa a, nou ka konsidere l kòm yon bèl koko. Vwala. Donk, lè n ap kòmanse fè ti bèf pou yon fi, tanpri, guys, pa, m pral ba nou sekrè a. Si nou bezwen yon fi byen voye, avan menm nou kòmanse a souse koko, a souse koko li, n ap pran tete goch li. Pandan n ap souse tete goch lan, n ap woule krèk fi an. Lè n byen woule krèk fi an, tete goch silvouplè. Annatandan, lè n ap woule, nou pa pral foure dwèt nou anndan koko fi an non. N ap woule l. Ok. Jan m di l lan, La a, se krèk fi an. Sa vle di, lè nou kòmanse ap souse tete goch fi an, nou pral pase dwèt nou la konsa, tou piti. Tou piti. Epi, pandan ke n ap pase l tou piti, n ap eseye fre, yon ti jan fre dwèt nou la konsa, pou nou wè si l ap bay likid. Pandan w pran ti likid la, ou monte la ankò, ou woule l. Lè w wè fi an kòmanse eksite, sa w fè? Ou pa kouri desann kilòt fi an. Paske l toujou eksitan lè w pase kilòt la yon bò. Vin fè ke w ka pase kilòt la yon bò, epi ou kòmanse pase lang ou. Men lè w ap pase lang ou, ou pase lang ou konsa. Tou piti, ou pase lang ou, apre sa, ou ka fè yon ti mouvman konsa sou li. Ok? Ou pase lang ou konsa pou w kapab fè kè fi an kontan, menn. Ok? Byen woule l, byen woule krèk fi an, byen woule krèk fi an, byen woule krèk fi an avèk lang ou. Konsa tou gen fi ki renmen kòmsi lè yo foure lang anndan tou koko yo. Donk konsa tou ou ka fè ti foure lang ou anndan tou koko fi an, tou piti konsa. Lè kòmsi n ap souse krèk fi an, tanpri guys, pa souse l fò. Non. Krèk fi an, se la ki gen anpil tèminasyon nèvez. Vin fè ke krèk fi an se tankou yon tèt zozo. Li trè sansib. Lè w ap souse tèt zozo a fò, li vin pa gen sans ankò. Anben, se menm jan lè w ap souse tèt krèk la, li vin pa gen sans. Gen moun, se sa m di nou kominikasyon. Paske gen moun lè w ka ap rache fèy krèk li. Wi cheri, li dous, li dous, wi. Manti, li fè l mal. Depi bagay la fè nou mal, guys, fòk nou di sa. Nou pa ka kite yon gason ap rache fèy krèk nou pandan se tan ke nou konnen ke li pa bon, li ka ba nou pwoblèm aprè. Donk toujou di. Paske gason an pa nan kò nou. Fòk nou kapab kominike ansanm avèk pou nou kapab di, cheri, m plis renmen lè w touche la, m plis renmen lè w touche la. Li pi dous lè w touche la. Ou konprann sa m sou li? Epi bay moun nan yon pakèt bèl ti pawòl. Papi, cheri, toutou, cariño, mi amor, gen tout jan.